Jodi an la m vin a yon videyo ki trè espesyal pou nou guys, m pote 4 pawòl yon flannè, yon mal alfa pap janm di fanm l ap koze oubyen yon fanm li renmen ansanm avè l deja man. Rezon an se paske gen de bagay ou fin di yon fanm man, sa tiye atraksyon fanm sa te gen pou ou a de manyè otomatik baz, ou konprann man. E konsa ou pral twouve w nan yon sitiyasyon kote ke bagay ki pou ta fèt fasil ou pou vin oblije ap fòse ladan yo, vin oblije ap depanse enèji ladan yo pou arive fè yo ansanm avèk fi sa man. Rezon an se paske gen de bagay ou fin di l man, yow, ou tiye atraksyon fanm nan te gen pou ou a baz. E pou evite jan de bagay sa yo man, byen rapid nou pral pase a videyo a pou n montre w 4 bagay ou pa sipoze di yon fanm, konprann, keseswa ou t ap koze l oubyen ou te renmen ansanm avè l deja baz. Nou konn sa l ye deja ti mesye, si n gen bagay, si n gen kesyon, se kontinye poze nan kòmantè yo, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gon bagay sekrè n vle di m tou just DM mwen sou Instagram. Epi san pale anpil ann ale byen rapid. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, pou YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo man. Ou fè l, ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Yeah, janm di n nan man pa bliye jeneralman yon gason toujou atire pa sa l wè man. Fanm jeneralman toujou enfliyanse pa sa yo tande baz. Se youn nan rezon ki fè lè w ap di yon seri de bagay avèk yon fanm man se pa nenpòt bagay pou w di l. Fòk ou imajine èske sa w pral di a li menm li pap jwe nan dezavantaj ou man. Premye bagay yon mal alfa pap janm di yon fanm man se ke se kantite kòb w ap touche baz. Ou konprann, se kantite kòb l ap touche. Yon nèg ki pran plezi nan di fanm kantite kòb l ap touche, se kòmsi w te di fanm sa endirèkteman men kantite kòb ou ka ofri l pou l ka renmen ansanm avè w, oubyen pou l ka renmen w, pou l ka kontinye renmen w, pou l ka ret ansanm avè w. Wè sa m di w la wi man. Olye de sa, mye vo ke w kite l dekouvri sa pou kò l, mye vo ke w sòti ansanm avè l, ou fè l ti kado, ou fè l ti sipriz, envite l nan yon seri de aktivite espesyal baz. Wè sa m di w la wi man. Sinon m garanti w depi w pran plezi nan montre fanm nan posesyon w genyen jis pou l ka renmen w baz, li p ap fè lòt bagay ke eksplwate w pou l al okipe yon lòt nèg man. Se yon bagay konsa li ye baz. Dezyèm bagay lan se pa janm vante tèt ou di w konn koze fanm man. Konprann pou w ap di w konn koze anpil, ou chaje fanm dèyè w, ou pase anpil fanm, pa di fanm bagay sa yo. Sa tiye atraksyon fanm nan gen pou ou a de manyè otomatik man. Se kòmsi w te di fanm sa ou chaje fanm dèyè w, gade valè fanm ki gen dèyè w, jis pou l ka renmen avè w man. Olye de sa se jis kite l wè sa pou kò l, kite l wè w se yon nèg ki chaje fanm dèyè w, kite l dekouvri jan de bagay sa yo pou kò l man. Sinon depi w pran plezi nan di fanm nan sa epi w wè l ta renmen ansanm avè w, m garanti w l ap twonpe w kanmenm man. L ap twonpe w tou paske ou menm ou se yon twonpè, ou demontre l sa man. Se youn nan pi gwo erè pou yon nèg pa janm fè, pran pou gen madanm pou kite l konnen w ap annafè a lòt fi man. Twazyèm bagay yon mal alfa, yon flannè p ap janm di fanm menm se ke li p ap janm pale de lòt moun dèyè do yo avèk mennaj li menm oubyen avèk yon fanm pou l ap fè tripòt a fanm. Wè sa m di w la wi man. Chak lè w vin lakay li, chak lè w ap pale ansanm avè l, se de zanmi w w ap pale l, se de sè w, se de tonton w, de matant ou w ap pale l, w ap di sa w konn entèl fè, sa w konn sesi fè, sa w konn sela fè, sa w konn sela ap regle. Yow, lè w ap fè jan de bagay sa yo man, ou just montre fanm nan ke w se yon nèg ki prezante yon karaktè feminen e sa tiye atraksyon fanm nan gen pou ou frè m. Konprann w ap pase pou yon nil devan fanm nan. Ou konprann? L ap vin dezenterese ansanm avè w san ke l pa menm rann li kont de sa epi l pral kòmanse gen zye sou lòt nèg. Rezon an se paske gen de bagay l ap dekouvri lakay ou man ki ba l degoutans, ki fè l santi ke l ap ekate l de ou, li pa gen santiman pou ou ankò man. Rezon an se paske ou menm ou pran plezi nan di yon seri de bagay ki pa sanble w, ki pa sanble yon maskilen, ki pa sanble yon vrè gason man. Ti mesye, m pa vle al twò long a videyo sa. Si n vle rès bagay ke yon mal alfa, yon nèg ki rèd, yon nèg ki flannè, pa sipoze janm di fanm, ebyen yo pa lòt kote ke nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa man. E pou ou liv la ye guys. Se yon liv elektwonik ke l ye, w ap just genyen l sou telefòn ou, ou ka mete l sou iPad, sou tablèt, sou laptop ou, whatever jan ke ou menm ou vle itilize liv la w ap itilize l man. Si w vle ou ka sòti l pou l vin nan men w tou. Sa m di w la wi, si w gen PayPal ak kat de kredi ou ka just klike sou lyen sa w ap gade sou nan tèt seksyon kòmantè yo pou w al achte l oubyen gade nan deskripsyon videyo a w ap wè l guys. Si se Ayiti w ye ou pa gen PayPal ak kat de kredi ou ka just kontakte m sou 2 nimewo sa yo, +1 347 468 14 78 oubyen +509 48 46 16 38 pou w al achte liv la byen rapid man. Epi n ap tou di w se la nou kanpe ak videyo a, nou pa vle al twò long men pa bliye kite yon like sou li, n ap kwaze a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. Ciao!